Rive sou nou la. Bòs Maken. Ake la, ake la, ake la, ake la, mesye, ake la. Sa k ap fèt menm? E nan ki zòn nou ye la, mesye? Nan ki zòn nou ye la? Nan zòn pou Balan, Balan moun lou, yes. Balan? Yes. Bèl lanmè, wi. Bèl lanmè. Waw, solèy la fè mwen pa ka klere tèlman. Dèyè avè l. Anbyans lan bèl, bèl bagay. Èske nan zòn sa gen anpil pwason? Anpil. Pwason. Ou kapab wè nou pwason la. Ou kapab la w ap wè nou gen chaloup, gen chaloup. Wè. Chaloup. Waw, on peyi. Batiman, tout bagay nèt. On peyi rich wi, mesye. Gade kote yon lanmè ye, mesye. A, mesye, yo peche pwason. Yeah, ap pran plezi yo. Sa ka nan chaloup, sa ka nan 200 bwas konsa. Ou konn peche rasta? Anpil. Sa w konn peche yo? Pwason oubyen? Pwason, kribich, tout ansanm. E vre. Yeah. Sa vle di moun bò isi yo la pa nan grangou non, se jan mwen wè la. Bon, ou kapab wè tout ti kannòt sa yo e pou peche pwason. Ok, nou di, kòman nou di balan? Balan pou Mawo. Mawo, pe nan ki zòn dirèk, ou konprann non, si se Lè w rive Mòn Wouj, ou pwolonje. Gade isi pou wè. W ap wè ti chaloup sa yo, e ti kannòt touris. Lè gen touris, y al vizite avè yo toujou. Oh, touris konn vini la tou? Alèz. Ah, sa e kannòt pou touris yo? Tankou ti bay sa yo? Yeah. Ok. Ah, men. W ap gade mòn sa yo rele mòn Bwapen, paske li gen anpil bwapen ladan. Mòn sa k lòt bò a la? Wi, se la. Ah. La, ti pwent sa w ap gade anba la. Wi, lòt bò a la, sa ye. Sa se kote blan abite. Ah, sa, kòman sa, yon zile? Pwent Sab, ya. Sa e Pwent Sab. Pwent Sab? Ya. Sa n ap gade lòt bò a. W ap soti Balenbe, w ap soti Kan Lwiz. Ok, e la Kan Lwiz la ye? Ya, nan pwent lan, lè nèt. Ah, ok. Ah, men, mwen tande pale de Kan Lwiz, m pa t janm panse l te lwen konsa. Ou jwenn Kan Lwiz kote lafimen sa ap soti a. Kote lafimen sa ap soti la, e Kan Lwiz. Ah, e pa anba isi pou pase, ve? Ah, men lwen. Pou al jwenn plaj la, la, fò pase pa dèyè. Si w ap byen gade, gon ti tèt mòn w ap gade la, ki fè 3 kare la, la w ap gade Sitadèl Lafeyè de Okap. Ok, ok, men sitadèl la anlè a la vre. M bezwen al la, wi. Bon bagay, bon bagay. Bon bagay, mesye, wi. Lanmè a bèl la, wi. Bagay nòmal, wi. M renmen l, m renmen anbyans lan, m renmen l. Konprann? So, kòm nou ka wè moun yo, bon, nou Okap la, n ap vizite. Nou nan, kòm nou ka wè la, nou Okap, e pou Balan, Balan, bò lanmè a la, bèl lanmè ke touris vizite tout bagay, konprann? Bon, m panse se yon bèl kote kanmenm. Bon, nou kapab wè, sa se sèn pou moun yo peche pwason. Yo peche pwason. La, lòt bò la, nou ka wè bato, ti chaloup. A wi, chaloup. Lè touris vini mennen moun yo sou lanmè a la, vin vizite. Gade timoun k ap benyen nan lanmè a la tou. Kòm nou ka wè. Bèl plezi, konprann, nan peyi a la. Waw, bèl fason. Peyi a rich. Nou ka viv nan peyi nou, pa bezwen al pran imigrasyon, men koz gouvènman, ensekirite ki nan peyi a fè nou oblije ap kouri al lòt peyi, kite peyi nou. Gade yon bèl lanmè mesye. Konprann? Epi dèyè a la gon plaj, bon bagay nèt. On jou konsa n ap gen pou n al vizite l avèk nou tout ki la, n ap gen pou n al vizite plaj la, Kan Lwiz. E n ap fè videyo pou nou montre nou. De tout fason, Ayiti a nan rede. N ap vizite tout peyi a nèt. Kòmanse Okap. Sa w di bòs la? Rèd wi? Rèd, rèd wi, bòs la. Ou fre jodi, ou fre, toujou fre ou menm. Ah, ou konnen. E pou sa n ap travay menm. Ase ou toujou fre, sa li ou mèt di sa, nenpòt jan l ye a, ou toujou fre, w ap travay, w ap fè kòb. Alèz, konsyans ki fè moun li la. Konsyans ki fè moun. Ya. E di bagay sa ba w kòb, bagay, ou konprann non? Gen biznis ou la. Ya. Rèd, rèd. Respè.